Bonjou, bonswa, mesye dam, kòman nou ye? M espere ke nou byen. E jodi a fè m yon gran plezi, ban m yon gran plezi pou m kapab la ansanm avèk nou. M konnen ke gen kèlke jou ke nou pa reyini fizikman, e m espere ke nou kontinye gade nan videyo ke nou kontinye voye pou nou an, byen ke nou te pran 2 semèn break tou, apati de pwoblèm sekirite ki te gen nan peyi a, epi pwoblèm ke nou menm nou te genyen pa bò isit tou, ke nou t ap fè fas avèk nesans ti bebe pa nou an, ki se Haven Grace, e n ap gen pou nou voye kèlke foto pou nou trè byento. M espere ke nou byen, m espere ke tout bagay anfòm. Jodi a, mwen kontan pou m kapab pale de kontinyasyon detounman Viv nan Kris. E sesyon Viv nan Kris ke nou te kòmanse depi des jours de cela, mwen menm avèk madanm mwen. E youn nan bagay ki gen, ki enpòtan pou nou menm lè n ap viv nan Kris, se yon sòt de plan datak nan etid biblik yo, yon sòt de plan datak chak maten, chak aprèmidi, oubyen chak jou, kèlkeswa jan sa ye, pou nou kapab li Labib. Pou nou kapab li Labib, trè souvan nou konn ap di, ah, gwosè bagay sa a, ki bò pou m kòmanse, ki bò pou m fini, ki bò pou m ale, ki bò, te gen kèlke ide ke nou te pataje ansanm avèk nou deja, e dènyèman nou te pataje kèlke ide sou kesyon de kijan ou memorize vèsè biblik. Sa enpòtan tou. Men, sa pa plis enpòtan ke pase tan avèk Bondye. Donk, wi, ou kapab memorize lapawòl, ou kapab memorize, men pase tan avèk Bondye a, se li menm ki enpòtan e se ladan li menm nou pral pale jodi a. Nou pa p fè anpil tan ap pale, se jis kèlke pawòl ki kapab ede w. Nou pral kòmanse yon nouvo sòt de fason pou nou menm nou etidye. M te pwomèt nou depi o kòmansman de sesyon Viv nan Kris la ke nou ta pral etidye Labib ansanm yon lòt fason. Donk, jodi a, nou pral kòmanse li nan Jan. Se yon plan ke mwen gentan voye l deja. M espere ke n ap pataje l youn ak lòt. Kote nou kapab chita, nou deguste lapawòl chak jou san rete pandan 30 jou. Youn apre lòt, san ke nou pa sote yon jou. Se vre, m gen dwa pa voye videyo chak jou, men tanzantan, m ap voye yon bagay, nou kapab monte sou chanèl YouTube legliz la, n ap kapab jwenn lòt resous ki ap disponib pou nou menm nan, ki ap etidye Jan ansanm pandan 30 jou sa. Donk, jodi a, m kwè se 20 me. Si n kòmanse jodi a, nou ta sipoze fini 20 jen. Donk, m ap swete nou bòn chans. Ke Bondye avèk nou. M swete ke nou gen plan sa nan men nou, kote nou menm chak jou nou chita, menm ke se pa ansanm nou ye, e menm ke ou ta gen pou al nan mache jodi a, li pa pwoblèm, kèlkeswa kote ou ye a, ou chita, ou gade nan plan an kote ou ye, ou li Labib. Si se Bib odyo la, odyo ou genyen, ou kapab tande Labib. E pou ou menm tou ki pa kapab tande, ki gen, ki pa kapab li, ki gen yon telefòn smartphone, n ap pran yon ti tan, yon ti libète pou n kapab li chak Jan sa yo, chak chapit Jan sa yo, an kreyòl pou ou menm ou kapab konprann. M swete ke nou osi eksite, nou osi kontan de sa ke mwen menm. An nou priye. Papa, ou menm ki gen tout pouvwa, nou di w mèsi dèske ou ban nou privilèj pou n kapab pataje lapawòl youn avèk lòt. Jodi a, se avèk gran jwa nou kapab di ke n ap debite liv sa a ki rele Jan. N ap kòmanse li l youn avèk lòt. N ap kòmanse li l an fason pou n kapab devlope nan ou menm, Pè Sen. Menm jan ke nou menm nou plante pyebwa, se menm jan an n ta renmen pou pawòl la li menm li plante anndan nou, Pè Sen. Pou n kapab bay nou, bay bon fwi, bon fwi nan karaktè nou, bon fwi nan fason ke n ap viv, bon fwi kèlkeswa kote nou pase, Pè Sen. Nou di w mèsi pou lavi chak moun ki nan legliz la, chak moun k ap tande pawòl sa a, chak moun ki ap pataje etid sa a ansanm avèk nou. Nou di w mèsi, Pè Sen, dèske w ban nou privilèj pou n kapab ansanm, Pè Sen. W ap pèmèt ke nou nouri de pawòl sa a. W ap pèmèt ke li kapab pran chè, pran rasin lakay nou, afen ke nou kapab devlope kòm de kretyen veritab, e pa kretyen an pawòl sèlman, men se kretyen an pawòl e an aksyon. Nou priye w gras, pa paske nou bon, men nou priye w se nan non Pitit ou Jezi Kris ki ap viv, ki ap renye pou tout tan gen tan. Youn nan bagay ki enpòtan nan etidye Labib ansanm, se ke nou tout ap grandi ansanm. Se vre ke sesyon Viv nan Kris la te fèt pou medam yo sèlman, men sesyon sa a, nou kapab di detounman sa a, tout moun kapab pataje l. Medam yo kapab pataje l, mesye yo kapab pataje l. Se yon bagay ki kapab pèmèt nou tout grandi ansanm. Pa dwe genyen, a, monchè, misye pi konnen, misye pi konnen, misye, nou tout kapab grandi nan pawòl la. Youn nan bagay ki enpòtan pou mwen, mwen, lè m ap li Labib, se paske m kapab toujou aprann chak jou. Chak lè m ouvè Bib la, m kapab aprann de sa ke Bondye li menm li mete disponib pou mwen. Donk, m swete ke nou kontan. M swete ke nou an jwa. M swete ke n ap mete yon ti tan chak jou pou nou etidye Labib. Kijan sa fèt? Gen yon tit nan fèy la pou chak chapit. Sa va selon de longè chapit la, byen si. Gen chapit ki tèlman long, nou oblije divize l an 2 oubyen 3 pati. Men, jou 1, nou kapab li Jan 1, epi l gen yon tit. E kisa k pase? Lè w fin li Jan 1 an, ou ale, ou tcheke l, ou di sa, mwen li l. Demen si vle, ou pa bezwen retounen nan Jan 1 ankò. Ou kapab ale nan Jan 2, paske ou te gentan tcheke Jan 1 an. Lè ou fin li, lè w ap li, kisa pou fè? Ou priye avan ke ou li. Ok. Lè ou ap li, ou chwazi yon vèsè, petèt yon pawòl ki frape ou, ou kapab memorize pandan jounen an. Enpòtan. Epi, kòm twazyèm pati, lè ou fin li, ou fè yon ti medite sou li. Meditasyon ki vle di panse seryezman avèk kisa sa vle di, sa ou sot li yo, kisa sa vle di. Ou priye, epi that's it, ou fini pou jounen an. Se konsa ke nou pral fè l chak jou. Donk, m repete ankò, ou priye avan ke ou li. Ou li, ou chache konprann, se vre. Men, lè ou li, ou chache jwenn yon vèsè ou de vèsè ki pale avèk ou menm, ki pale nan nanm ou, ou memorize l pandan jounen an, ou kapte l, oubyen ou rimine l nan lespri ou. Epi 3, lè ou fin li lapawòl, ou medite sou li. Sa vle di ou kontinye rimine l pandan tout jounen an, kèlkeswa kote ou pase, w ap panse avèk sa ke ou menm ou te li a. Se konsa nou menm nou pral etidye lapawòl ansanm, e se konsa n ap wè jan ke flè Lespri Sen an va boujonnen lakay ou. Ou menm ki pa t gen gras, w ap vin gen plis gras atravè lapawòl ke w ap etidye ansanm. Youn nan bagay ki enpòtan pou konnen, se ke nan liv sa, li pale de Jezi yon fason ki ekstraòdinè. Li ba ou kote Jezi soti, kisa k pase, kisa k pase. Li pale de Jezi anpil. Li pale de kiyès Jezi ye. E de aksyon ke l te fè, predikasyon ke l te fè. Se yon bagay ki enpòtan pou nou konnen kiyès ki te Jezi. Paske nou menm kretyen, nou gen apèl sa sou nou menm pou nou imite Jezi. E nan imitasyon Jezi, se yon bagay ki enpòtan pou nou menm kapab rive kote li ye. Ban mwen li kèlke vèsè pou nou, epi nou menm nou va fè rès la. Jan premye. Jan 1. Okòmansman, Pawòl la te la, e Pawòl la te avèk Bondye, e Pawòl la te Bondye. Pawòl la te avèk Bondye okòmansman. Se grasa li tou tout bagay te vin egziste, e nan bagay ki te vin egziste yo, pa menm youn te vin egziste san li. Se nan li lavi te ye, e lavi a te limyè lèzòm. Limyè a klere nan fènwa, men fènwa pa t resevwa li. Yon nonm ki te rele Jan parèt, se Bondye ki te voye li. Li te vini kòm temwen pou li te ka temwanye sou limyè a, epitou pou tout moun te ka kwè grasa li. Se pa li menm ki te limyè a, men li te vini pou li te ka temwanye sou limyè a. Se limyè a, se limyè sa a ki te vrè limyè a. Lè li vini nan lemonn, li klere tout moun. Li te nan lemonn, se gras a li lemonn te vin egziste. Men lemonn pa t konnen li. Li vini lakay li e pwòp moun li yo pa t resevwa li. Men tout sa ki te resevwa li yo, epi ki te kwè nan li yo, ki te kwè nan non li yo, li ba yo pouvwa pou yo vin pitit Bondye. An m repete vèsè 12 la ankò. Men tout sa ki te resevwa li yo, epi ki te kwè nan non li yo, li ba yo pouvwa pou yo vin pitit Bondye. Donk, ou kapab fè yon ti kanpe la si w vle, si w ta vle memorize, e ou kapab fè yon ti kanpe la, epi ekri l yon kote, lè w fin ekri l yon kote, epi ou kapab kontinye nan 13 la kounye a. Sa pa t rive ni daprè san, ni daprè volonte lachè, ni daprè volonte gason, men se nan Bondye yo te pran nesans. Pawòl la vin tounen chè. Li te abite pami nou, li te plen avèk gras ak verite, e nou te wè glwa li, yon glwa tankou glwa yon sèl Pitit ki soti kote Papa a. Jan te temwanye sou li, li te rele, li te di, Se de li menm mwen t ap pale lè m te di, 'Moun k ap vini apre m nan pi enpòtan pase m, paske li te la avan m. Nou tout, nou te resevwa nan abondans li a. Se gras sou gras. Bondye sèvi ak Moyiz pou li bay lalwa, men gras ak verite vini ak Jezi Kris. Pèsonn pa janm wè Bondye. Yon sèl Pitit la, li menm ki kòtakòt ak Papa a, se li ki eksplike Bondye. Nou rive jiska vèsè 18 la. M panse ou kapab gen yon ti konpreyansyon de sa n ap pale la. Jan pa t ekri pou yon pèp espesifik, li te ekri pou tout moun. Se yon levanjil li ye, li ekri espesifikman afen ke tout moun kapab gen posiblite pou yo tande pawòl la, e pou yo aksepte pawòl la, e pou yo kapab vin devni pitit Bondye, jan ke li di nan Jan premye vèsè 12 la. Donk, m espere ke nou menm nou kapab kontinye li. M espere ke nou kapab fokis sou sa pawòl la di. Ou menm ki ta vle tande sa pawòl la di nan chapit la sèlman, san ke w pa oblije tande tout pawòl sa ankò, n ap kite jis lekti a pou ou sou chanèl la, kote ou menm ou kapab tande l chak lè ou menm ou vle, a chak moman ke ou vle. E si gen yon lòt moun ou konnen ki pa konn li, li kapab tande l tou. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade nou, ke Bondye avèk nou. Papa, nou di w mèsi dèske ou la avèk nou. Mèsi dèske ou pèmèt nou genyen levanjil, ke nou kapab grandi, ke nou kapab aprann plis konnen w, aprann plis sanble avèk ou. Pè, nou di w mèsi dèske ou te voye pitit la nan lachè pou l kapab sakrifye vi l afen ke nou menm nou kapab genyen lavi, Pè Sen. Lavi etènèl sa a ke souvan nou menm nou pran pou aki. Papa, pèmèt ke nou kapab pran moman sa yo ke n ap pase nan aprantisaj de la parole pandan 30 jou sa ke nou menm nou pral fokis sou etidye la parole e grandi ansanm nan, Pè Sen. Pèmèt ke nou kapab aprann byen kòman nou kapab viv nan Kris, kòman pou nou demere nan Kris e kòman nou kapab devlope nan Kris. Pèmèt, Pè Sen, ke pawòl la, li pa rete nan bouch nou, li pa rete nan zye nou, men li rete lakay nou, nan konpòteman nou, nan karaktè nou, nan tout sa ke nou menm n ap fè, nan jan ke nou renmen moun, nan jan ke nou apresye moun, e nan jan ke nou reprimande moun tou, Pè Sen. Pèmèt ke jan ke nou menm n ap aprann lapawòl, nou pa aprann li selon tradisyon, kilti pa nou, men nou dwe aprann li selon tradisyon, kilti syèl la. Papa, nou di w mèsi deja dèske w ap travay nan nou menm. Mèsi, Sentespri, pou tout konsèy, pou fason ke w ap travay anndan kè nou. Nou. Nou priye w pa paske nou bon, men nou priye w se nan non Pitit ou Jezi Kris ki ap viv e ki ap renye pou tan gen tan. Amèn. Ke Bondye gade w, ke Bondye avèk nou. Bòn jounen.